Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a se zanmi nou ki retounen avèk yon nouvèl videyo pou nou. Mwen espere ke nou anfòm par la grâce de Dieu, ok? Depi nou dòmi, nou leve, Seyè a fè nou gras, nou dwe toujou di l mèsi pou sa, ok timoun? Depi nou dòmi, nou leve, nou sòti, nou rantre, toujou gen la rekonesans pou n di Bondye mèsi, paske li fè anpil, anpil pou nou. Depi nou wè nou, nou gen tout bon sans nou sou nou, tout pati nan nou menm fonksyone byen, nou dwe toujou remèsye Bondye pou sa. Paske Bondye renmen moun ki toujou gen la rekonesans, li renmen moun ki pa engra anvè li, ok. Se sa k fè nou dwe toujou di Bondye mèsi pou sa l fè pou nou e pou sa l ap kontinye fè pou nou, ok. Kounye a, jodi a, mwen pote yon nouvèl videyo pou nou. Mwen pote yon nouvèl videyo pou nou ki se yon ji kenèp, timoun. Ok, depi, timoun, depi se fwi, depi se fwi natirèl yo, nou kapab fè ji ansanm avèk tout. E tout bon pou sante nou, tout bon pou kò nou, ok. Mwen pote kenèp sa a nou wè la, mwen gentan lave l, epi m kale l. Ok, mwen kale l, epi mwen mete l nan fayans lan, kounye a mwen prezante nou li konsa. Yon trè bèl fwi. Li gen anpil efikasite ladan l timoun e l vrèman bon pou nou. Nou dwe toujou manje l timoun paske li fè anpil efè nan kò nou. Tankou nou kapab fè ji kenèp lan plizyè fason. Nou kapab mete l jan nou wè m mete l la. Epi nou mete l nan yon dlo, nou mete l pou kèlke minit, aprè tout vyann kenèp lan ap leve epi n ap jis pase nan yon paswa oubyen kèlkonk nan nenpòt sa nou vle a, n ap pase l ladan l epi tout vyann kenèp lan ap sòti epi n ap jete grenn nan. Ok, epi nou mete, ajoute lòt engredyan yo ladan l. Nou gen dwa manje kenèp lan tout fason timoun. Nou gen dwa fin kale l konsa tou. Nou ajoute ti kleren ladan l, nou ajoute ti sik ladan l epi n depoze l yon kote, se waw timoun, tèlman l bon. E timoun, kenèp lan nou gen dwa fè desè avè l. Tankou lè nou fin manje, vant nou twò plen, nou kapab fè desè avè l. Nou kapab fè desè avè l timoun paske kenèp lan vrèman bon. E se pa sèlman lè vant nou plen sèlman pou nou manje kenèp lan, paske li se yon fwi natirèl, li vrèman bon pou nou. Timoun, m ap konseye nou toujou manje fwi natirèl yo paske y ap itil nou, y ap bon pou sante nou paske lasante se richès, ok? Depi nou gen sante, nou gen richès, nou pa t bezwen gen yon lòt bagay ankò. E sa k fè depi nou gen sante, nou dwe toujou di Bondye mèsi pou sa. E depi Bondye fè bèl fwi sa yo ke li te kreye a toujou donnen pou nou, nou dwe toujou itilize yo pou sante kò nou, pou nou kapab rete, pou tout selil nou kapab fonksyone byen. Timoun, lè n ap gade kenèp sa a, nou kapab fè ji a ansanm avè l. E kenèp lan bon pou tansyon, ok? Moun ki soufri tansyon wo, moun ki soufri tansyon wo, nou gen dwa toujou fè ji kenèp sa pou nou bwè. Nou gen dwa pran kenèp lan, mwen menm, m pral fè ji an la, m pral mete li nan kenèp la nan blendè a pou m blende l. M ap ajoute sik ladan l, ok, sik sa. E timoun wè sik wouy sa, lè nou manje l, nou fè ji ansanm avè l, li vrèman bon. Li vrèman bon pou kò nou ke sik blan, ok. Epi m ap ajoute demi vè lèt sa nan ji an. Epi m ap ajoute glas ladan l osi. Glas la pou m kraze pou m mete ladan l. Epi pou m kapab fè ji an. Timoun, Bondye gen yon bagay lakay li, li renmen lè nou di l mèsi. Li renmen lè nou pa engra anvè li. Nou menm ki lèzòm, ok, nou menm ki lòm sou latè n ap fonksyone, lè nou rann yon moun yon sèvis oubyen lè nou fè yon bagay pou yon moun, nou toujou renmen lè moun nan di nou mèsi. Lè moun nan di nou mèsi, kè nou kontan, nou santi nou. gen lajwa lakay nou, ok. M pa bezwen di w pou Bondye ki se yon gran kreyatè, ok, yon grand l'architecte de l'univers, ok, pou l ta fè yon bagay pou nou, pou nou pa di l mèsi. Toujou remèsye Bondye. Lè nou sòti, nou rantre. Paske gen moun ki sòti ki pa rantre. Gen moun ki dòmi ki pa leve. Ok, gen moun maladi stroke tou fini ansanm avè yo. Tankou wè moun ki gen tansyon wo yo gen dwa toujou manje kenèp lan. Paske l ap vrèman bon pou yo. Tankou moun ki soufri tansyon wo yo. Moun sa yo souvan fè stroke. Ok, stroke lan depi w wè moun li atake moun nan, se nan sèvo moun nan li atake l premyèman, ok, epi li paralize yon bò l, aprè li rann li bèbè pou l pa pale, ok, li retire tout bon sans li sou li. E sa k fè timoun, m ap toujou ankouraje nou toujou fè ji kenèp pou nou bwè. Depi nou gen yon moun ki soufri maladi tansyon wo, toujou fè ji kenèp pou li, ok. Toujou fè ji kenèp lan pou li, l ap vrèman itil li. L ap vrèman itil li timoun, se sa k fè m ap ankouraje nou fè sa. Epi timoun, fri natirèl yo, ok. N ap toujou souvan wè sou chanèl YouTube mwen, mwen toujou lage resèt fri natirèl. Mwen menm mwen renmen sèvi ansanm avèk yo anpil. Paske li vrèman bon pou nou, li vrèman bon pou nou, li vrèman bon pou sante nou. L ap ede nou timoun, l ap ede nou zanmi m yo, ok? L ap ede nou, se sa k fè m ap ankouraje nou toujou fè sa, toujou fè ji, toujou manje bagay natirèl paske l ap bon pou kò nou. L ap ede selil nou yo fonksyone byen, l ap ede gwoup sangen nou yo fonksyone byen lè nou manje bagay natirèl. Nou p ap mete maladi nan kò nou, men n ap jis mete bagay k ap ede nou. Kounye a, sa m pral fè, timoun, pou m kapab avanse avèk videyo m nan, ok? Sa se blendè a. Sa se blendè a, timoun. Ok, mwen pral ajoute kenèp mwen ladan, ok? Fò kenèp la tonbe. Si w vle, ou kapab fann li. Si w vle, ou kapab fann grenn kenèp yo. Konsa tou, si w pa vle, ou gen dwa pa fann li, ok? Li yon bon valè kenèp, timoun. Kounye a, sa nou konnen m pral fè la, mwen pral ajoute yon ti dlo tou piti ladan. Mwen pral blende l. Lè m fin blende l, pou m koule l. Lè m fin koule l, pou m kapab ajoute sik mwen an, pou m kapab ajoute lèt mwen an, pou m kapab ajoute glas mwen an nan ji kenèp la. Ok? Ok, zanmi m yo, kounye a mwen fin blende kenèp mwen an. Kounye a m ap koule l, ok? Se konsa la, m ap koule l pou m kapab pran ji a. Dakò? Timoun, ji sa nou dwe toujou fè l pou moun ki soufri tansyon wo. Ok, l ap vrèman ede yo. E si nou pa ta vle blende l konsa, tankou lè n ap blende l, nou fann grenn kenèp lan an de, paske pou blendè a ka blende l. Si nou pa ta vle blende l konsa, nou kapab fè ji a yon lòt fason avè l, ok? Ok, kounye a, sa se rès lan. Kounye a, m ap pase l nan paswa pou m kapab finalize ji a. Ok? Timoun, ji a vrèman bon. Li gou anpil, wi. Kèlkeswa moun k ap gade l, al eseye fè l pou nou wè. Non sèlman kenèp lan bon, lè nou manje l konsa, e lè nou fè ji an ansanm avè l, ji an vrèman, vrèman bon. Ok? L ap ede nou timoun, l ap vrèman bon pou sante nou. Ok? Sa k fè m ap ankouraje nou toujou fè ji sa pou n kapab bwè. Sou timoun ki soufri maladi tansyon wo. Ok, ji sa ap ede nou. Ok, kounye a mwen fin fini avèk ji an. Mwen fin blende l, mwen fin koule l. Nou wè kòman l ye. Li tankou yon bagay, yon pwoteyin, e l kouwè yon bagay ki gen lèt ladan l, san m poko mete lèt lan ladan l. Kounye a m ap ajoute yon ti sik wouj ladan l. Ok. Sik sa vrèman bon pou nou timoun lè nou bwè li. Li pi meyè ke sik blan. Ok. Lè n ap achte sik, pito nou achte koulè sik sa, l ap plis nan avantaj nou. E li pi bon pou kò nou. Ok. Ok, kounye a la, mwen fin sikre l. Mwen wè ki koulè. Timoun, ji sa tèlman bon, anfen. Kounye a, mwen ajoute lèt lan ladan. Se yon ji tèt chaje, timoun. Lè nou fè yon ji kenèp konsa, pou nou bwè. Li vrèman, vrèman, vrèman bon pou nou. Ok, nou wè kòman l ye? Li prèske sòti kouwè yon ji kowosòl. Ok, men kòman li ye. Se konsa ji m nan parèt timoun, li vrèman bon. Kounye a la m pral kase glas lan pou m kapab ajoute ladan l. Ok zanmi m yo, mwen tèmine avèk ji mwen an epi mwen mete enpe glas nan vè a. Ok, se konsa ji kenèp mwen an sòti. Nou wè kòman l ye? Waw timoun, yon bèl vè ji kenèp. Wi. Sa bon pou lasante. Byen glase timoun, epi byen bèl. Se konsa mwen prezante nou ti ji mwen an pou jodi an timoun. Se konsa mwen prezante nou videyo sa ke mwen te pote pou nou jodi a. Ok, timoun pa ezite. Toujou fè ji, yon bèl vè ji kenèp konsa pou nou bwè, l ap itil nou e l ap vrèman ede nou. Ok, se tout ti videyo sa a mwen te pote pou nou jodi an zanmi m yo. Mwen salye nou e m vrèman renmen nou, mwen vrèman apresye kouraj nou ansanm avèk mwen. E mwen espere n ap kwaze lòt semèn nan yon lòt videyo. Asepte Jezi nan lavi nou. Toujou konvèti avan lanmò pase pran nou. Ke Bondye beni nou. N ap kwaze lòt semèn. Babay!